Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan nou ka wè la, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Anvan menm m antre nan videyo a, m ap pran tan m pou m di mèsi avèk ou menm ki te abòne a chanèl la, e mèsi avèk ou menm ki pataje chanèl la, e mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl la. Timoun, pa neglije abòne avèk chanèl la paske m ap pote anpil bèl videyo pou nou. Pa neglije abòne avèk chanèl la, pa neglije pataje l bay yon fanmi, bay yon zanmi w, epi konsa chanèl la ap vanse. Ok cheri m yo, jan nou wè la mwen vin pale nou de Jenny Queen epi Sarah. Se konfime, se pa Jenny Queen ki ansent, se Sarah ki ansent. Eben jodi an Jenny Queen te poste yon ti bout videyo kote mari Sarah t ap karese vant Sarah, epi gon fanatik ki te di Jenny Queen yon bagay e Jenny Queen pa t ezite ba l yon repons piman bouk. Jenny Queen se sèl moun, depi w fè yon kòmantè li pa renmen, li p ap ezite reponn ou. Li p ap ezite reponn ou, li p ap ezite ba w yon repons ki pa dous. Enben cheri m yo, nou pral li avè m e mwen pral montre nou kòman ke li te mete foto an, kòman ke li te mete videyo yo, kòman li te mande pou yo te tag yo pou li, epi kòman fanatik lan te sot kote l soti, tou bouke, epi Jenny Queen pa t ezite reponn li. Nou pral swiv avè m mes amours kòman sa te ye, paske nou konnen Jenny Queen se sèl moun ki pa rate ti tèt repons li, depi w monte mal, li p ap pa pa reponn ou cheri m yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa ezite abòne avèk chanèl la paske nou p ap regrèt, m ap pote anpil bèl videyo pou nou. M ap pote bon ti videyo pou nou, nou p ap regrèt cheri m yo, pa neglije abòne avèk chanèl la. Ebyen mwen pral montre nou tout sa Jenny Queen te di e kisa fanatik lan te reponn e ki pawòl piman bouk Jenny Queen te bay. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Jan nou ka wè a la, sa se vant Sarah, epi se mari Sarah ki t ap karese vant Sarah, epi Jenny Queen te fè yon ti videyo pou l lage pou l te mande pou te tag yo pou li. Epi gon fanatik menm ki te sot kote l soti epi ki te vin tonbe anba pòs Jenny Queen nan, e Jenny Queen pa t ezite ba l yon repons piman bouk jan mwen te di nou an. Mwen pral montre nou kòman Jenny Queen te reponn li. Imajine w byen si moun nan poste foto sè l, epi ou di l yon bagay ki mal, li p ap pa pa reponn ou paske tout moun sansib pou siwo yo. Ebyen mwen pral montre nou, e nou konnen tou Jenny Queen se sèl moun ki pa janm rete avèk pawòl pou moun, l ap fè w repons kanmenm. Nèg lan t ap bay madanm ni love, se konfime timoun, se pa Jenny Queen ki ansent, se Sarah ki ansent lan. Se pa Jenny Queen ki ansent, Jenny Queen te chwazi pa kontinye feyton an pou rezon pa l. Ann swiv avè m kòman sa ye e kisa fanatik la te di, kòman Jenny Queen te reponn li. Ok timoun, nou pral li avè m. Jenny Queen te di konsa, tag yo pou mwen silvouplè, mwen pa konnen yo. Epi, gon fanatik ki te reponn, ki te di konsa, jan Sarah douko pou l vin ansent, ak kisa l ap sanble? Pitit sa ap lèd tankou pitit peche, epi li te tchipe, epi li di fout bay, nou fout bay kè humm. Mezanmi, Jenny Queen pa t ap janm rete gade w konsa cheri m pou l pa ta reponn ou. Epi Jenny Queen s on moun depi w di l yon bagay ki brile l, li pa gen pasyans, li pa gen kòmsi metriz pou l pa reponn ou. L ap reponn ou kanmenm. Ebyen Jenny Queen pa t ezite pou l te di demwazèl la konsa, Lol ou te met fo boud, ou ta mete fo bouda domaj lajan yo mete l la ap fè 3 ne ap okipe w ak tout fanmi w. Epi apre sa, li te reponn demwazèl la ankò, li te di l konsa ke al jape anba paj manman l. Mezanmi, pawòl yo pa dous, paske depi w chache moun lan w ap jwenn li, e Jenny Queen se sèl moun depi w chache l w ap jwenn li timoun. Vin di m, kisa nou panse? Èske Jenny Queen sipoze reponn fanatik yo oubyen li pa sipoze reponn yo? E fanatik yo tèlman, tèlman, tèlman takinan sètansi, depi w wè yo lage nan kò w, toutotan yo pa jwenn bout ou, yo p ap kite w. Èske Jenny Queen byen reponn? Èske lè w se yon figi piblik, ou dwe nan joure avèk fanatik? Si yon fanatik pale, moun nan jis pale, li, ou pa gen rezon pou reponn, pou joure. Fanatik Jenny Queen yo, nou ka pale anpil, nou ka di fòk li te reponn, fòk li dis, fòk li dat, m pa konnen. Men mwen twouve ke li pa enpòtan pou se yon figi piblik pou antre nan joure fanatik, paske Jenny Queen toujou nan joure avèk fanatik. Jenny Queen pa gen metriz an se sans, depi yon fanatik di l yon bagay, li toujou reponn fanatik la pou li joure fanatik la, paske li menm, li pa p rete tèt bese devan fanatik. Te gen anpil lòt bagay ki te pale, te gen anpil vye pawòl ki di, mwen pa chwazi mete yo mezanmi, men fanatik la tou li touche pwen sansib Jenny Queen. Enben timoun se la mwen mete fen nan videyo a, map di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la kisa wap tann? Ou menm ki deja abòne yon gran mèsi, pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like, patajel bay yon fanmiw, bay yon zanmiw, epi dim kisa nou panse, map tounen back pou yon lòt videyo pou nou. Pa bliye janm di nou an, abòne avèk chanèl la, pa joure, pa vin di betiz nan ti tèt videyo a. Nan kòmantè yo, pa joure, jis di kisa nou panse, si se te nou menm, èske nou tap reyaji konsa, kisa nou panse. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen.